13, chapitre 13. Ah, m santi gon atmosfè de glwa. Bay Bondye yon aplodisman ankò. Bay Bondye yon aplodisman. M santi kantik la, m santi kantik la, m santi kantik la pran kè mwen. Bay Bondye yon aplodisman. Jenèz chapitre 13. Jenèz chapitre 13. Jenèz chapitre 13. À la gloire de Dieu. Chapitre 13. An nou gade avèk mwen. E nòmalman, nou ta dwe li tout vèsè yo, lansanm dè vèsè, jiskaske nou rive nan vèsè 13 la. Men n ap pran, nou vle minimize tan an. An nou li vèsè 7. Vèsè 7. An nou kanpe nan vèsè 5 lan. Ann ale. Lòt ki vwayajè avèk Abram avè osi dè brebi, dè bè e dè tant. Et la contrée était insuffisante pour qu'ils demeurassent ensemble, car leur bien était si considérable qu'ils ne pouvaient demeurer ensemble. Il y eut querelle, w a souliye sa, querelle entre les bergers des troupeaux d'Abram et les bergers des troupeaux de Lot. Les Cananéens et les Phéréziens habitaient alors dans le pays. Abraham dit à Lot: Qu'il n'y ait point, je te prie, de dispute, w a souliye mo sa, entre moi et toi, ni entre mes bergers et tes bergers, car nous sommes frères. Tout le pays n'est-il pas devant toi? Sépare-toi donc de moi. Si tu vas à gauche, j'irai à droite. Si tu vas à droite, j'irai à gauche. Lot leva les yeux et vit toute la plaine du Jourdain qui était entièrement arrosée, avant que l'Éternel eût détruit Sodome et Gomorrhe. C'était jusqu'à Tsoar comme un jardin de l'Éternel, comme le pays d'Égypte. Mentnan, ann desann nan le verset 17 pou n al gade. Lève-toi, parcours le pays dans sa longueur et dans sa largeur, car je te le donnerai. Sijè maten an, n ap wè rapidman le test de la promesse. Le test de la promesse. Di sa avè m. Le test. Di sa avè m non. Wow. Lève-toi, parcours le pays dans sa longueur et dans sa largeur, car je te le donnerai. Le test de la promesse. Di sa ankò. Di sa trè fò, trè fò. Di sa trè fò. Amen. Nou an prezans d'un conflit familial. Nou an prezans de deux hommes. Donk, tout rega brake sou mwen, vize mwen e sible mwen. Nou an prezans d'un grand conflit. Nou an prezans d'une incompréhension familiale. Nou an prezans d'une désagrégation de famille. Letènèl, dans sa grâce infinie, li toujou gen yon moun pou l rekòmanse. Dieu passe toujours par quelqu'un pour lancer son projet du salut. Bondye toujou gen yon moun nan rezèv li. Donk, le livre de Genèse, li konpran twa moman. Li genyen yon moman de jenerasyon, le commencement des choses. Li gen yon moman de dejenerasyon, le désastre, le désordre. Epi l gen yon moman de rejenerasyon, e sitou avèk Abraam. Lè Bondye rele Abraam, Abraam te dans un pays qui s'appelle Chaldée. Mais dans ce pays, Abraham habitait dans une ville ke yo rele Ur. Ur se te yon vil ase mouvmante. Kisa ki gen nan vil sa a? Ann al gade, ban m di w sa ki gen nan vil sa a. Premyèman, se te yon vil ki te genyen anpil posibilite de sikilasyon de konesans, de veyikil de konesans. Te genyen yon centre d'érudition et de culture. Te genyen yon centre art e syans. Te genyen yon centre de recherche, men se te yon bastyon didolatri. Rapidman, m reprann. Nan vil kote Abram sòti a, se te yon centre d'érudition et de culture et d'art et de science. Se te yon vil de richesse ou de luxe, men se te yon vil didolatri. Moun ki sot nan vil sa a, se moun ki posede. Se pa de moun yo ki pa gen nan men yo. Se de moun ki gen de fasilite, ki gen de mwayen pou yo kapab subvenir à leurs besoins. Nou wè Abraram, ke legliz la swiv sa, Abraram k ap mache sou des velours de richesse. Abraram, m pa nan Abraram, Abraram k ap grandi dans l'opulence. Abraram k ap grandi nan yon richès ekstraòdinè. En d'autres termes, Abraham est bien né, Abraham est bien encadré, Abraham est bien entouré. Au moment où Abraham ap rejwi de la richesse naturelle, ap rejwi de l'héritage de sa famille, pandan misye ap rejwi des facilités, des bénédictions de Dieu, epi misye tande une voix venant du ciel e ki di l, Abraham, va-t'en de ton pays. Va-t'en de ton pays. La Bible, le ciel, Dieu, Dieu pa fè erè. Il n'a pas dit à Abraham, va-t'en de ta ville. Si l di Abraham, va-t'en de ta ville, li ka sot nan vil Ur pou l al nan lòt vil peyi a. Men li di l, va-t'en de kisa? De ton pays. Ayayay! Sa vle di kisa? Abraham, Bondye mande w pou tourner le dos à ton pays d'origine. Dieu provoque cette émigration. Abraham pral kite peyi l pou l ale dans une terre étrangère. M ap swiv Letènèl, va-t'en de ton pays. Epi l pral presize, de ta patrie. La patrie, li konsakre nou kòm sitwayen. Va-t'en de la maison de ton père, abandon du toit familial, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation, et je te bénirai, je rendrai ton nom grand, et tu seras une source de bénédiction. Men pawòl la. Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront, et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Bib la di nou, Abraram leve, li pran madanm li, li pran cheptèl la, l'ensemble des troupeaux, paske ki te gen plizyè kategori, les bœufs, les brebis, tout sa l te gen an sa posesyon, misye rasanble yo, misye en route vers une terre étrangère. On appelle ça le renoncement. On appelle ça départ de ce monde. Misye en route, e lè misye prale, misye gen neve l lo, ki te gentan li menm te deside vle ale, epi Lo wè Abraram prale, epi Lo deside pati avèk Abraram. Et à cette époque, Abraham était âgé de 75 ans lòske l t ap sòti an Karan, li prale, li pral travèse Lejip pou l antre de Ayi a Betèl. Misye pral dabò drese yon otèl pou l bay Bondye glwa. Epi de la, le syèl pral mande misye pou l avanse. E se nan avanse, misye pral antre dirèkteman sur la terre de la promesse qui s'appelle Canaan, préfiguration du ciel. Misye pral depoze ses pieds sur la terre cananéenne. Misye depoze ses pieds sur la terre cananéenne. Misye fè de zak. Premye ak misye poze, lè l fenk rive nan peyi sa a, misye drese yon otèl kote l ap bay Bondye glwa. Nou wè misye sòti nan kad de politeyis, misye antre nan kad yon monoteyis ki reglemante, yon adoratè. Misye vin adore le sèl vrè Dye. Misye ap chemine. Abraram te gen dèzòm ki te a sa dispozisyon, dèzòm ki te nan ran l, k ap travay. Epi nou wè, pandan mesye ap mache, de la etan, gen yon miltiplikasyon k ap fèt o kou de wout. O, twoupo a kòmanse ap miltipliye. Abraram te gen lajan. Abraram te gen lò. Abraram te gen bijou. Abraram te gen twoupo. Alepòk, lè y ap di yon moun rich, yo pa t konsidere yon moun ki te gen anpil tèren. Se te yon moun ki te gen anpil tèt de betay ke yo te ka gade. Misye te rich, natirèlman. Misye te gen de benediksyon. Pandan mesye ap mache konsa, epi chemen fezan, chemen fezan, genyen yon gè entestin ki eklate antre Abram e Lòt. Batay sa a, bagay sa k pral leve a, li pral bay anpil pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen? Se ke mesye yo, pa rapò avèk kilti de pwomiskwite yo te genyen, lè y ap fè, lè y ap akouple yo, lè y ap mete, lè y ap antase bèje yo avèk bèt yo, donk kounye a vin pa gen mwayen, paske y ap pran le large. Nèg yo ap pran le tèren, pa gen mwayen kounye a pou dispèse, pou di Abraram, w ap pran tèl pozisyon, m ap pran tèl pozisyon. Epi gon plenyen, les bergers de Lot yo soulve contre les bergers d'Abraham. Abraham signifie le Père est exalté. Abraham signifie le Père est exalté. Abraham signifie le Père est exalté. Sa vle di ke misye, li konnen pè sa, se pè sa ekri avèk la lettre majuscule P a, e pawòl pral di Abraham pita, ki pral père d'une multitude de nations. Ou pral wè pè sa ap ekri avèk lèt miniskil, men pè sa li ekri avèk lèt majiskil. Lè batay sa eklate, lè diskisyon sa eklate, Bib la di nou konsa, vin genyen yon kerèl, yon kerèl entre les bergers d'Abraham, les bergers de Lot et ceux d'Abraham. Pastè Rodrigue, que veut dire d'abord le mot querelle? Le mot querelle signifie désaccord entre personnes. Lè moun pa antann yo sou yon dosye, lè moun yo pa dakò, yo gen yon sètèn filialite de kòm frè e sè dans le Seigneur, lè n pa gen yon pwen de rankontre, lè n pa gen yon koezyon, lè n pa genyen yon konkòd, lè n pa gen yon vi d'harmonie, sètadi ke nou ka, youn ka blese lòt, youn ka blese lòt, youn ka anvizaje detwi l pa lapawòl, epi gen yon kerèl, gen yon dezakò, sa rive dèfwa. Levanjil maten an, li frajil anpil, fè anpil atansyon. Li frajil anpil, li frajil, w a padone paske Lesenyè mande pou m ba w l jan m ap ba w la. Lesenyè vle l. Paske Lesenyè ban m mesaj sa a 4 è di maten. Paske m dòmi, m pa jwenn, m kouche, m pa jwenn, m mache nan salon an, m pa jwenn, m pa jwenn. Epi Lesenyè revele m, li di m al preche Dèlma 17, Abraam e Lo. E lè sa a m leve. M leve, epi m kouri ale ale sou tab de travay mwen. M di, Senyè, kisa w vle m di? Epi pa sijè pa m li ye. E pa sijè pa m, se Lesenyè ki ban m sijè a. Li di m w ap preche le test de la promesse. Le test de la promesse. Epi m di, Senyè, kisa w vle m di? Li di, m ap ba w detay yo. M ap ba w detay yo. M ap ba w detay yo. Pran plim ou, pran fèy ou, kòmanse. Epi, kaye de mesaj mwen pou m prepare mesaj m ap elabore. Epi m pa ka jwenn li, se ti katon yo m pran. Mwen di, bon, pa gen pwoblèm, Lesenyè, ban m kouri pou m wè sa m ap fè, paske jan m wè tan ap pase la, m santi m gen yon lòt kote m vle ale. Lesenyè di, men se la a m vle w ale. E, byeneme, fò m di w se yon bagay ki enpòtan, sa m pral, sa m dekouvri nan tèks la, se kòm se premyè fwa m antre nan yon sal, nan yon klas, ke m ap tann yon pwofesè ki pral di mwen, men sa k te rive egzakteman avèk Abraam e Lòt. Se kounye a m pral konprann poukisa Abraam te gen konpòteman sa a. Dèzane m pa konprann sa. Dèzane m repete machinalman sa m te jwenn lè teyolojyen ap di, sa m te jwenn lè pwoklamatè ap di. Se mentenan m pral konprann poukisa Abraam avèk Lòt, poukisa Abraam te gen dousè sa a. Nou pral, ann rive rapid. Kerèl la siyifi dezakò, dezakò antre pèsòn. Sa ka rive ke, sa ka rive gon bagay ou renmen, gon bagay ou adopte, gon koulè ou adopte, sa ka rive gon vizyon ou genyen, sa ka rive ke ou gon atitid ke entèl pa adopte, li pa dijere, li pa renmen, li santi li pa ka konsome l, sa ke li vous marque de l'indifférence. Non, m ap di legliz la sa, m ap di menm Dieu n'est pas monotone. Di zanmi an sa, Dieu n'est pas monotone, hein. Dieu n'est pas monotone. C'est pourquoi Dieu, c'est un Dieu de variété, de variété. E sa fè ke si w ta pran tous les animaux des champs, mete yo kanpe la pou ap gade yo, w ap wè yo chak gon. gon kri, yo chak gon fason. Donk, kretyen an li menm tou, ou pa bezwen rayi entèl, se sa k fè gen don espirityèl, gen ministè. Se sa k fè Bondye konnen ke chak moun li rele, li gon bagay li fè l kado espesyalman. Ou pa bezwen rayi entèl, ou pa bezwen di y ap bare w. Non, moun pa bare moun Bondye rele, moun pa bare moun Bondye fè apèl. Paske lè w gen apèl sou tèt ou, pa gen anyen k ka kenbe l. Se yon dlo l ye, pa gen kote k ka bare dlo. Kèlkeswa sa w mete, l ap ranvèse l. L ap ranvèse l. Ou mèt wè dlo a fè 10 an, l pa tounen nan plas li, men jou l tounen, l ap fè dega. Donk, moun pa ka bare w. M ta renmen w gad zanmi an, di moun pa ka bare w, moun pa ka bare w. Yo mèt pran nan tan w, yo pa ka bare w, yo mèt pran nan tan w, yo mèt diminye tan, yo pa ka bare w. Donk, querelle signifie désaccord entre personnes. Querelle signifie désaccord entre, yo pa antann yo. Donk, yo pa antann yo sou yon prensip ke pou yo gen akoupleman, pou yo kapab dòmi, koabitasyon an, li pa posib. Poukisa? Paske, efektivman, gen tèlman gen twoupo, yo vin ogmante, donk, nonm nan vin ale an ogmantan, vin gon sitiyasyon enkontwolab, yo pa ka kontwole li, donk, vin gon kerèl. E ki kerèl la, li pral pran yon dezyèm, yon lòt nivo nan kerèl la. Li pral pran yon dezyèm nivo, dezyèm nivo se dispit. E ki sa k rele dispit la? Dispit la se ensilt, des reproches, ensilt, Bib la di dispit. Yo kòmanse ap dispite, e kòmsi Lò kòmanse ap di Abram konsa, m pa t konn poukisa m te vin swiv ou, m pa t konn poukisa, m pa t konn poukisa m te mache avèk ou, sa w genyen an m genyen l, ou gen twoupo m gen twoupo, ou gen bèje m gen bèje, nou alèz, epi gon dispit. Gen moman k rive, lè dezakò a pa metrize, li kab tonbe nan ensilt. Èske legliz la tande sa m ap di a la? Lè dezakò a pa metrize, li kab tonbe nan yon ensilt. Epi gen ensilt, gen repwòch, gen de pawòl di k ap pwononse, de pawòl di k ap pwononse, gen de bagay, ou konn wè gen yon moun k ap chèche w lontan, epi l pa janm jwenn ou, epi ou glise gen yon fo pa w fè, epi gen yon chèz ou pran kote l la, ou pa t dwe leve chèz la, epi w al leve chèz la, se tande w tande pawòl sa l te gen pou l di w depi an 90, li pa t janm di w sa, epi an 2019 l ap di w sa, an 2020 l ap di w sa. Men pawòl sa te sere nan sekrè kè li, li t ap tann le bon moman pou l te fè jayisman. E m ap di w, li mèt di l, li mèt repete l, sa p ap chanje pwomès la. Ey! Li mèt di l, li mèt repete l, sa p ap chanje pwomès la. E gen moun ki la menm k ap rakonte w, k ap raple w, k ap fè la résurrection de vos erreurs d'antan, de vos erreurs passées. Donc les gens sont dans l'assemblée, donc ils sont des comptables de vos erreurs, ils sont des comptables de vos manquements, ils sont des comptables finalement et de votre enfantillage. Et c'est pourquoi ils se font le plaisir de vous rappeler à chaque moment, men erè w te fè, pa bliye konbyen sanksyon legliz la ba w, pa bliye konbyen fwa w tonbe, pa bliye kòman w marye, e paske te gen yon gwosès prematire ki fè w marye. Se kòmsi ke li bliye ke lè w peche a, ou gon Bondye k konn padone, ou gon Bondye k konn efase, ou gon Bondye k konn clean dosye. Gen moun k ap gade w nan asanble a, sa k fè l manke respè pou ou, e paske l konn yon istwa w, li konn yon paj nan istwa w, li konn yon fraz nan istwa w, li konn yon je nan istwa w, li konn yon vèb nan istwa w, li konn yon konpleman nan istwa w. E m tande Bondye k ap di m maten an, di asanble a, istwa w avèk pwomès la, pwomès la pi gran. M ap di, gade, sispann gade pase w. Le test de la promesse, le test de la promesse, le test de la promesse. Epi, lè nèg yo chita ansanm, men non, m prèske rive, m prèske rive. Lè nèg yo chita ansanm, Abraram nan itilize la sagesse. Gon kote w rive, sajès. Moun ap pale, sajès. Moun ap fè bri, sajès. Moun ap fè tentama, sajès. Moun ap rele zanmi vin tande, sajès. Poukisa? Paske la force est calme. Moun ki pale anpil, li peche anpil. Men moun ki aprann fè silans, Bondye reponn pou li. E m tande Bondye k ap di m tou maten an, kèlkeswa moun k ap tande m nan, ou gon tès w ap pase. M pral rive sou tès la. Ou pa bezwen pè. M pral rive sou tès la. E prepare w pou w kapab fè wout la. Ou pral rive sou tès la. Ou gon tès w ap pase. Paske w ap pase tès la, ou konn Bondye bliye w. Non, Bondye pa bliye w. Mentnan, egzamen an kòmanse. Sa vle di ke maten an, si m konprann byen Pastè Rodrigue, gen moun ki te byen avèk mwen, gon dimansyon, li pral rive, li pral lage mwen. M pa ka konprann nan, si grangou ap divize moun nan. Mwen pa ka kwè pou lajan ap divize moun nan, pou byen ap divize moun nan. Ou genyen, m genyen. Ou gen kay, li gen kay. Ou gen machin, li gen machin nan. Ou vwayaje, l vwayaje. Li gen tèren, l gen tèren. Ou batize, l batize. Ou sove, l sove. Kisa k fè nou ap pale anpil la? E paske w renmen tout pou ou. Gen moun pou l renmen tout. Li mèt pa bezwen l, fè l kado l. Li mèt pa gen kote pou l itilize l, fè l kado l lan. Se yon moun ensasyab li ye. Pouki sa k rive Lo? Sa k rive Lo la? Lo bezwen espas la pou kont li. Men gon bagay Lo pa t konnen. Gon bagay Lo pa t konnen. M pral desann nan tèks la. M ap desann. Sentespri di m kòmanse desann nan. M pral fè aterisaj la. Sentespri di m kòmanse desann nan. Epi, gon bagay Lo pa t konnen. Ann gade avèk mwen. Ann gade ann gade Abram. Abram gen twoupo, Lo gen twoupo. Abraram gen bèje, Lo gen bèje. Abraram gen de mwayen sifizan, Lo genyen tou. Men gon bagay, Lo konnen yon grenn bagay. Pou Lo, li genlè konprann ke richès Abraram nan e sèlman yon richès natirèl, menm jan avè l, se yon richès natirèl. Poukisa Abraram mande Lo, ou pa bezwen nan bal anpil, ou pa bezwen nan joure avèk mwen, peyi a devan w, chwazi. M pral rive la, m pral rive la. Peyi a devan w. Peyi a devan w. Di zanmi ki chita kote la, di zanmi an, di zanmi an, di aprann chwazi. Peyi a devan w. Peyi a devan w. Ki kote richès Lo a sòti? Li pa sot nan Lo, li sot nan Abram. Gen de moun ou konekte avè l, depi l beni w beni. Tout benediksyon w wè Lo genyen an paske l kole avèk Abraram nan. Gen de moun ou kole avè l, pafen k sou li a, lefètke w ap ban m akolad, pafen an li travèse w. E konsa chalè onksyon an ye. Lè gen onksyon yon kote, moun ki gen onksyon an, e de moman l vle manifeste, li pa ka manifeste paske m kadnase l, li pa ka parèt. Se yon kloti nou fè l, li pa ka parèt. Lè w ploge a moun ki gen onksyon, Bondye sove w. Lè w ploge a moun k ap lapriyè, Bondye sonje non w. Lè w ploge a moun k ap di beni swa Letènèl la, Bondye sonje non w. Donk Abraram nan avèk Lo, yo gen pou chwazi. Lo chwazi, Lo chwazi la verdure, la plaine, paske Lo avait un cœur mondain. Lo avait un cœur mondain. Lo avait un cœur mondain. Un cœur mondain, c'est un cœur du monde. Lo te gen yon kè du monde. Li chwazi mentnan la plaine, an grande plaine, te gen verdure, te gen dlo, te gen arbre, te gen kote li te ka repoze. Li chwazi le monde. Li chwazi le monde. Epi mwen, Abraham di misye, m ap ba w tout tan pou chwazi. M ba w tout tan pou chwazi. Lesyèl vin di m di w di zanmi an, chwazi. Di zanmi an, chwazi. Li di w konsa ke se ou k anbarase l, depi w la, li pa ka chante. Enben, di pa gen pwoblèm, dezòmè, m te kanpe nan koral la devan, m ap kanpe dèyè, ou mèt chante. Li di depi w la ou pa ka dirije, paske ou tèlman konn chante byen, ou enpeche l parèt. Di l pa gen pwoblèm nan. Non, nan mwa pwochen, m ap di pastè a, pa mete m nan mwad novanm, mete m nan mwad desanm, pa mete m nan mwad desanm, mete m nan mwad janvye. Paske gen yon gè de ministè, gen yon gè d'adoration, gen yon gè kiyès ki pi espirityèl. Ou pa bezwen nan batay sa a. Lavi a pral bay repons, letan pral bay repons. Epi m wè Lo fache, epi Lo ap chwazi, epi Abraram kanpe. Lo gon kè monden, Lo, à cause de son cœur mondain, il a choisi d'abord la méchanceté et la perversion. Li chwazi la méchanceté et la perversion. M ap gade Abraham nan, Abraham ki gon kè de Dieu. Abraham ki gon kè de Dieu. Abraham nan gon kè de Dieu. Ou gen pasyans. Ann nou di pasyans. Abraham gen yon kè de Dieu. Abraham chwazi pasyans. Lè l fin chwazi pasyans, li fin chwazi pasyans. E Abraham nan tan nan, li chwazi la fidélité. Paske l konnen Bondye pa janm bay manti. Epi m ap gade Abraham nan, Abraham nan ki kite Lo, ki fin chwazi. Epi Lo di misye konsa, mwen fini. Epi Abraham di, èske w fin chwazi? Èske w fin chwazi? Epi Lo ap ri, bèje Lo yo ap ri, nèg yo kontan paske Abraham nan, li chwazi, li chwazi bagay kote, kote k pa gen pye bwa, kote k pa gen anyen, kote k pa gen dlo. Abraham al abite dans les montagnes. Men sa Lo pa t konprann nan, men sa Bondye vle di nan, Lo pa t konprann sa. Lo te konprann ke Abraham te gen sèlman richès li kapab wè, men l pa t konprann ke si Abraham nan te gen Dye kòm richès etènèl. Lè w gen Dye kòm richès etènèl, tout richès ki vin avèk yo, yo segondè, yo segondè. Premyè richès ou bezwen maten an, se Dye. Lè w gen Dye nan vi w, lè w gen Dye avè w, ou pa bezwen pè. Yo mèt pran sa ou genyen an, Bondye ap ba ou l ankò. Lè w gen Dye avè w, ou pa goumen pou kay, ou pa goumen pou machin, ou pa goumen pou rad, ou pa goumen pou soulye. Poukisa? Se Bondye w genyen. E pa Bondye k ap bay. Bondye se yon sous entarisab li ye. Li pa janm manke. Li pa janm manke. Li pa janm fini. Poukisa Abraham nan pa t enkyete li? Paske Dieu était sa première richesse. M ap mande legliz la, ta première richesse, votre première richesse doit être Dieu. Ann nou di, Dieu est ma première richesse. Pastè Rodrigue, kisa yon tès ye? Kisa yon tès ye? Yon tès, se yon épreuve qui permet de tester les aptitudes d'une personne et fournit des renseignements sur ses connaissances et son caractère. Se yon eprèv li ye. Nan kad medikal, mwen t ap di w se yon kontwòl biyolojik ou chimik. Lè w ap pase yon tès, frè e sè, li ka gen plizyè manyè w ka pase tès la. Donk, dans le domaine psychopédagogique, gen evalyasyon somativ, gen evalyasyon somè, oubyen oral, evalyasyon alekri, donk, oubyen pa yon ti tès. Sa vle di ke, donk, tout. tout moun ki la, w ap pase yon ti tès. Tès Abraram pral pase a, li pral bade, Bondye pral gade, èske Abraram nan, se twoupo sa yo ki benediksyon l, oubyen se mwen ki benediksyon l? M ta renmen di zanmi ki chita kote a, di menm lòske w wè m poko gen anyen, mwen se yon benediksyon. Lòske w wè m poko gen anyen, mwen se yon benediksyon. Benediksyon li pa depann de kisa w posede, li depann de kisa w ye nan Bondye. Kote m ap pale avè w la, ou se yon benediksyon. E piske w se yon benediksyon, swiv mwen, swiv mwen, swiv mwen, tout je make sou mwen. E piske w se yon benediksyon, an ekonomi gen yon lwa ki di, la bonne monnaie chasse la mauvaise monnaie. E piske w se yon benediksyon, malediksyon k antre nan vi w la, li chase tout malediksyon. Malediksyon rasyal, malediksyon familyal, ansestral, li chase li. E m deklare maten an, akoz de ou k antre nan fanmi an, fanmi an p ap mouri prematireman, li p ap mouri avan lè, li p ap mouri avan lè. Lesyèl gon bagay li pral fè. An verite, le test de la promesse. Pastè Rodrigue, kisa k rele yon pwomès? Yon pwomès, c'est une révélation surnaturelle ke Bondye plase anndan memwa w. Chak lè w vle gon bagay ki dwòl, sonje pwomès la, sonje pwomès la. Le test de la promesse, ou pa bezwen pè. Yo ka pa vle dakò, yo ka pa vle tande w, men an verite, sa k anndan w yo pa ka dekalke l, yo pa ka dezenkarne l. Lè Bondye fè yon pwomès, li mache avè w, li sanble avè w, li rann ou frajil, li rann ou inebranlab, li rann ou terib. Oh, legliz la k ap tande m nan, le test, chak moun ki la, ou gon yon lo k avè w, li prale, ou gon yon kouzen ki lo, ou gon yon zanmi ki lo, ou gon yon tonton ki lo, ou gon yon dyak ki lo, ou gon yon pastè ki lo, ou gon yon dam misyonè ki lo, ou gon mayestwo ki lo, ou gon mizisyen ki lo, li prale. Lè l prale, e pa fòt ou, e paske l pa gen pasyans. Pou yon moun rive nan Bondye, fò gen pasyans. Pasyans bay soufrans, li bay amètim, li bay andirans. Lè w gen pasyans nan Bondye, ou pa pè tan. Ayiti k ap tande m la, e paske Ayiti gen anpil lo avèk Abraram k ap bay pwoblèm nan. M deklare maten an, pa kite richès kraze fanmi w. Sa Lo pa t konprann nan, lè l chwazi vèdi la, lè l chwazi plèn nan, li fè yon movè chwa, paske fanmi l lan pral peye konsekans lan. Nan Jenèz chapit 19, li pral chita avèk les grands de la ville, li pral konn se yon gran li ye, men li bliye lè w gen pwomès Bondye, e pa moun ki beni w, se Bondye k beni w. Lè w gen pwomès Bondye, e pa swè k beni w, se Bondye k beni w. Lè w gen pwomès Bondye, e pa ve k beni w, se Bondye k beni w. Yo mèt fè w ve depi 2020 a 2040, si Bondye pa pale, pawòl van. M deklare maten an, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne la fait suivre le test de la promesse. Di zanmi an sa, le test. Le test. Ou gon kote w rive, sa w di Bondye te di w la, ou pral pase egzamen. Ou pa di Bondye rele w, ebyen fò moun leve kont ou pou yo wè si Bondye rele w. E m ap deklare, tank moun ap leve kont ou, se tank Bondye ap mache pi rapid. Le test de la promesse. Sa k fè w wè moun pa vle wè w, se yon bagay yo wè. Le test de la promesse. Sa k fè moun ap pale w mal, se yon bagay yo wè nan dòmi. Yo wont ou sa, yo vle dekouraje w. Le test de la promesse. Tout lo mèt vire do, depi Bondye la, ou pa bezwen pè. Le test. Hey! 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 Lo yo avè w. Lo yo antoure w. Yo chita menm kote avè w. Yo di alelouya. Men pou lo yo, ou pa gen dwa, ou pa gen dwa depase yo. Se yo k pou met anlè, se pou anba. Mwen di w pwomès pa konn fè moun anba, se nan tèt pou ye. E m deklare aswè a, maten an, ou nan tèt, tande. Ou montre w p ap travay, ou nan tèt. Ou pa gen salè, ou nan tèt. Ou pa gen chèk, ou nan tèt. Ou pa gen lemwa. Le test. Di sa avè m, le test. Le test. Abraram e pa t sèlman richès latè li te gen, li te gen Dye kòm premyè richès li. M ap ba w sa k gen nan Dye kòm richès. Ou mèt gon kay, si w malad li pa ka trete w. Ou mèt rasanble tout sa w gen kòm objè materyèl, epi w gon tèt fè mal, lajan ka fè w achte konprime, men l pa ka geri w. Men lè w gen pwomès Bondye, anndan pwomès la, se yon package. Se sa k fè anndan pwomès la, afè maladi enkirab la, joute sa. Paske anndan pwomès la, lè kansè parèt, pwomès la di fè bak. Lè sida parèt, fè bak. Lè fibwòm parèt, fè bak. Kowonaviris parèt! Se pa anyen k fè l fè bak. Di zanmi an, se pwomès la. E pwomès la. Anndan pwomès la, gen sekirite, gen pwoteksyon, gen ankadreman, gen swivi. Kote moun tonbe, w a pase. Kote moun blayi, w ap. M deklare maten an, an verite, akoz de pwomès la, yo pa ka blayi w atè. Kadav ou p ap trennen nan lari. Men revelasyon an. Men revelasyon an. Men revelasyon an. Men ni. Teyolojyen yo pral tande sa. Tanke lo la, Lòt la, vizyon Abraram konfiz. Gen de moun ki nan vi w se yon nwasè. Fòk nwasè a disipe. Gen de moun wè k pa vle mache avèk ou ankò, se yon bagay li konnen. Ou pa konn wè gen yon moun ki gade w, li wè w, li gen pitye pou ou, li wè w se yon egare ou p ap regle anyen, se li ki entelijan. Si l te konnen. Dieu n'est jamais en retard. Gade yon zanmi, di ou pa bezwen pè nan sa w ye a, Bondye la. Ou pa bezwen pè nan Bondye la. Le test de la promesse. Madanm, ou di se Bondye ki ba w mari a, men l pèdi djòb la. Èske w ap tou rele l mari? W ap tou rele l chéri, mon époux, mon doudou, mon affectueux, mon berger, men l pèdi djòb la. Le test de la promesse. Epi w di se madanm sa a, se Bondye k ba ou l, men l gen 8 an l poko ka fè pitit. Sa w ap fè? W ap chanje l, w ap ranvwaye l, w ap limoje l, w ap revoke l, w ap chanje l? Sa w ap fè? Le test de la promesse. Ou pa di se Bondye k rele w, w al anbasad 4 fwa, ou pran 4 refi, sa w ap fè? Ou p ap lapriyè ankò? Ou p ap jene ankò? Ou p ap chèche Bondye ankò? Le test. Ou pa di se Bondye ki te rele w, ki parèt nan dòmi, ki di toi, j'ai fait choix de toi pour devenir mon porte-parole en Haïti. Tout kote w depoze CV yo pa rele w, sa w ap fè? Le test. Sa m ap di w, a tout moun k ap tande m la, sispann sèvi Bondye nan fèy, sèvi l dan la pawòl. Moun Bondye rele, li pa janm vin avè l an premye. Se an dènye l parèt. Lè Bondye kanpe avè w pou m wè kiyès ki ka pouse de w. Tu me pousses pour me faire tomber, mais lè w ap pase tès pwomès la, pa gen lis ki gen non, pa gen kaye ki gen non, pa gen telefòn, pa gen repè, pa gen anyè telefonik ki gen non. Gen moun ki p ap janm rele w. W ap pase yon tès, ou pa sanble anyen, pawòl ou pa vo pezandò. Men lè Bondye kòmanse leve w, moun ou pa t janm konnen, yo konn kay ou, yo konn telefòn ou, yo konn pitit ou, yo konn adrès ou. Eh! Le test! Ou pa di se Bondye ki rele w kòm dyak? Wi, pastè, Bondye di m dyak legliz la, men an bon dyak. Bon, men moun kòmanse ap vekse w, imilye w, k ap di w a rien à faire. Sa w ap vin bay demisyon w? Pa janm gen bon elèv san rezilta. Pa gen rezilta san eprèv. Eprèv se yon tès. Le test. Ou pa di se Bondye ki rele w? Kòman w ta konprann pou tout sa w fè mache byen an? Bondye pa la. Si w wè tout moun ou rankontre, yo se yon kle ki ouvri pòt la pou ou, e pa Bondye. Bondye kòmanse avè w lè tout moun bay vag. Le test. Le test. Le test. Abraham. Lè l rive nan vèsè 17 la, sa Bondye di l? Li di, maintenant lève-toi, parcours tout le pays. En d'autres termes, Bondye di misye, pran fisèl apantaj ou. Kòmanse apante. Ban m mete l nan langaj espirityèl. Bondye di Abraram, ou wè lo k ale a, pa okipe l. L ap tounen. L ap tounen. Fè apantaj la pou wè. Anndan apantaj la, li anndan l. Fè apantaj ou. E m tande Bondye kòmanse ap di w élargir l'espace de votre tente. Bondye di kòmanse fè apantaj. Epi li di Abraham, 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 lève-toi, lève-toi, lève-toi. parcours tout le pays. E mentnan kòmanse. Sa vle di ke Bondye di Abraram, pandan Lò ale, bèje yo ale, kounye a m mande w pran kontwòl peyi a. Ou pase tès la. Ou pa trayi m. Ou pa likide m. Ou pa pot tèt ou ale bay lemonn. Ou chwazi ret avè m. Lè tout moun ale, ou menm ret nan pye Bondye. Se sa ke legliz de Dye de 2017, anpil moun mèt ale, ka ale, yo vle ale, yo pa t gen pawòl, yo pa t gen yon mo de Dye. Men moun ki gen mo de Dye, si se li menm sèl ki pou la, l ap ret la. Paske se wè l te wè yon moun vin mete l chita la. Se pa yon moun ki te mennen l vin chita la, se Bondye ki di, se la m mete w chita. E se la, e m ap ba w yon bagay, se la. A di ke lè w swaf dlo, se la. Wobinè pa w la, li pa deyò a, li pa Petyonvil, li pa Okay, li pa Tigwav, wobinè pa w la, se la. Lè w santi w gon swaf, vin nan jèn nan. Lè w santi w swaf, vin nan kri a, vin nan tribinal la. Poukisa se la? Lapòt Pòl di nan 1 Korentyen chapitre 6 vèsè 6, Ki dezòd sa pou yon moun ki sove ap joure devan moun ki enfidèl? Poukisa Abraram kalme l konsa? Kananeyen yo la, Ferezyen yo la, pèp payen, pou l wè de moun ki soti nan menm fanmi ap joure, alòske Lò pa gen pwomès Bondye, kiyès ki gen pwomès la? Abraram. Dezyèm rega. Lè w pase le test de la promesse, lè pwoblèm vin pou vyeyi w, pwomès la rajeni w. Et maintenant, suivez mon regard. Men dega. Ou vle pase tès la? Mande zanmi an, èske w vle pase tès la? Di, èske w vle pase tès la? Gen 3 ekwasyon m pral bay la pou tès la. Men ekwasyon pou tès la. Pou n aktyalize. Lè yon moun legliz la, ou fè l byen, l fè w byen, a pa gen anyen ladan l, bagay natirèl, bagay natirèl. Se moral. Se moral, se konfòtab. Se menm jistis imèn, ou fè m byen, m fè w byen. Se nòmal. Dezyèm ekwasyon. Lè w fè yon moun byen, moun nan fè w mal. Se legoyis. Se menm lenstenktivism. Se yon konpòtman endezirab, dezagreyab e ki fè wont. Ou fè moun nan byen, lè w ap tann moun nan fè w byen, se mal li fè w. Ou fache, ou an kolè, ou di, m pa konprann sa, m anvi vekse, m anvi tiye tèt mwen. Atansyon, mon frè. Twazyèm ekwasyon. Lè yon moun fè w mal, ou fè l byen. Men tès la. Ou vle pase tès la? Tout moun ki fè w mal yo, pa tann yo vin mande w padon. Al di yo, maten an, se la journée de la libération. Tout moun ki dwe w, epi ki make w ènmi, di l nan asanble a. Pitit, lè w kapab, w ap peye. Lè w kapab, w ap peye. Si se mwen Bondye te itilize pou m mete w deyò nan sa w ye a, ou pa bezwen pè kache pou w ap veye si m la, si m pa la pou w vin legliz la. No! Si w vle pase tès la, moun ki fè w kriye a, e pou w ba l lajwa, men tès la. Men tès la. Le test, lè Bondye di Abraham pakouri tout le peyi, lè yo arete Lo anba, y ap bat Lo, ki moun k al delivre Lo? Abraham. Poukisa l al delivre l? Paske le test de la promesse. Si w gen yon nèg legliz la, w ap tande m kòm sè, li fè 4, 5 an li pa marye avè w, epi w ap antre la, w ap vin chante nan koral, ou pa salye l, non, desann, pa chante. Al chita. Ou pa kapab. Ou pa pase tès la. Malgre l fè 5 an l pa marye avè w, se vre l pran tan, men l pa pran pwomès la. Si w vle pase pwomès la, pawòl sa yo di, pas. Le test de la promesse. Y akize madanm ou. Y avili madanm ou. Epi w te di se Bondye k ba ou l. Men moun ap mande kisa w ye, ou pa imen. Epi w ranje kò w pou vin legliz la san li, pou al dòmi kay manman w, ou rate tès la. Al chèche madanm ou. Dòmi avè l. Fè menm jan a Oze, Senyè, poukisa se fi sa w ban mwen? L ap di w se pou le salut de cette femme. Ou vle pase tès la? Lè timoun yo fon erè, e pa deyò pou mete yo. Vin soufri avè yo legliz la. Si legliz la sanksyone w aksepte sa. Men pa mete l deyò. Si w mete l deyò, li pral yon antrav pou lasosyete. Le test de la promesse. Bagay sa di. Le test de la promesse. Marc, Matthieu chapitre 5, versets 43 et 44. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aime ton ennemi. Bénissez ceux qui vous maltraitent. Jean chapitre 13, verset 35, 34 et 35. Voici, je vous ai donné un commandement. Aimez-vous les uns les autres. Comme je vous ai aimés, aimez-vous les uns les autres. À ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples. Si vous avez de l'amour, comment? Les uns pour les autres. Le test de la promesse. M ta renmen tout moun la sûr de sa. Kòman de moun fè anndan koral la, y ap chante pou la gloire de Dieu, paske lòt la te mande l prete yon kòb pou l peye kay la, li pa peye kay la, poutèt sè a, li pa vin chante ankò. Ma sœur, le test de la promesse. La promesse, se yon revelasyon pèsonèl Bondye ba ou pou l di kote l pral avè w. Pa kite anyen vin vide kamyon wòch, kamyon sab vin bare w. Travèse l. Le test de la promesse. Philippiens chapitre 4, verset 5. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Le Seigneur est proche. M ap poze kèk moun la kèk kesyon. Fòk legliz yo kòmanse soti nan petren sa. Nou sanksyone moun pou 3 zan, 4 an. Si Jezi vini. Le test de la promesse. Moun k al fè manti sou moun nan. Èske w konn konbyen bagay moun sa fè? Le test de la promesse. Moun ki gen pwomès Bondye, ou pa rayi moun ki rayi w. Le test de la promesse. Moun ki gen pwomès Bondye, ou pa priye pou moun mouri, ou priye pou moun chanje. Le test de la promesse. E pastè Rodrigue, legliz ap pase yon tès an Ayiti kounye a. Si Ayiti nan eta sa a, e paske majorite legliz yo, yo ouvri fizikman, men espirityèlman yo fèmen. Le test. Kòman homme de Dieu fè ap kriye menm jan avèk payen an? Où est votre Dieu? Kòman Eli fè kanpe l fèmen yon peyi pandan 3 zan 6 mwa? Nou gen Bib, nou gen chan desperans, nou ranpli, epi nou pè le test de la promesse. Ayiti pa ka al pi ba si vrèman gen 3 4 moun n ap met ansanm pou yo lapriyè. Le test. Kòman moun fè gen pwomès pou di se Bondye k di w ret Ayiti pou fè ministè, men w ale w kite legliz la, legliz la lage nan men yon moun Bondye pa rele. Le test. Si w di Bondye rele w, ou pa ka abandone koral la pou al Chili. Le test. Si w di Bondye rele w, ou pa ka lage depateman dè dam, depateman dominikal w ale. Ou di w al o Kanada, w al tann rezidans. Non, men e pa Kanada k rele w. Le test. Si w di se Bondye k rele w, ou pa ka voye madanm nan pati. Ak ki moun w ap dòmi sou kabann pou kont ou? Le test. Gade, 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 gade twa moun, gade twa moun, di pa bliye pwomès la. M pral fini, pa bliye pwomès la. Gon bann lò ki pa janm aksepte mache nan eprèv, e lè sa bon yo avè w. E m ap di w jodi a, pa renmen moun ki renmen lè sa bon, renmen moun lè w nan pikan, renmen moun lè w nan eprèv. Gen de moun depi gen doulè l kite w, se yon lo l ye. Nou gon bann lo k ministeryèl. Yo pa ka fè wout avè w nan chagren, nan tristès. Yo pa vle sa. Yo pa aksepte pou ap dòmi nan kay ki pa gen pòt, se dra ki pòt la. Gon bann lo, se teren tou prepare. Se manje tou prepare. Gon bann lo, Se mezon tou konfòtab, amenaje. Men lè w resi jwenn yon moun ki dakò soufri avè w, si w pa jwenn lo, m ap fè w kado yon moun pou yon Silas, pou lè w nan prizon, l a chante avè w, pou lè w ap soufri, l a chante avè w. Konbyen moun la k vle pase le test? Le test de la promesse. Madanm, le ciel di m konsa, di w madanm sa k ap gade m la, nan 5 kay ou genyen an, ou gen yon sè ki vin ba w vèy de nwi, ou tande yo pral mete l deyò, pa lwe l kay la, fè l kado youn. Le test. Le test. Levanjil sa frajil wi. Le test. Le test. Pastè Paulin kote w ye la? Pastè Paulin vini non. Le test. Nou pa di se Bondye k rele nou? Èske nou pa di se Bondye k mete nou ansanm? Kòman w fè ap manje 3 fwa pa jou pou se nan goumen pou l manje? Le test de la promesse. Pastè Paulin, se pa ou menm Bondye mete la a kòm pastè? Ou pa gen moun pa la non. Le test. Menm jan pastè w ka peye inivèsite pou pitit ou, nenpòt pitit fi k vin anfas ou la, fò gen mwayen nan men w wi. Le test. Pas. Kòm Dèlma te se yon bastion levanjil li ye, n abitye fè sa. Men gen de moun la pastè, fò ta deklare yon jibile maryaj pou yo. Gen moun la pastè k anvi marye, men pa gen kay pou l rete. Nèg la dakò, yo vle. Fòk gen moun la k pou di pastè, m ap mete kay mwen a dispozisyon pandan 8 an, 10 an pou moun ki vle marye, ki vle kite peche. Le test. Èske nou pral nan syèl toujou? An, ou ranje kò w? Ou ranje kò w pou w ap chante nan koral la? Ou ranje kò w pou w ap bay frè a woulib? Antretan w gen machin ki nan garaj ou pa bezwen? Fè l kado non. Men fè kèk moun kado non. Le test. Pastè, anndan tès pwomès ou a, ou kriye, ou soufri, moun di w san karaktè, moun gade w mal, moun imilye w, moun pase sou ou nan macheskalyè a ou pa salye w. Men jodi a, lè w fin pase tès la, ou pa wè sou randevou moun ap wè w? Le test. Le test. Le test. Lè w ap pase tès pwomès la, tout moun ki vle pran tout ba yo l. Ou pa bezwen pè. Sa w ap bay yo, yo p ap retire anyen nan pwomès la. Paske se pa sa w bay la ki pwomès la, se moun ki nan vi w la ki pwomès la. M deklare maten an, sispann bay repons pou yon moun ki te pran yon chemiz ou pantalon w, fè l kado l. Ou pa ka pèdi vi w. Ou pa ka pèdi vi w pou yon bisiklèt yon moun pran nan yon lakou pou ap voye wòch alòske ou ka achte 2 bisiklèt. Le test. Si nou renmen youn ak lòt, m mande gwoup yo fè envantè avan n vin chante kounye a pou n ap vole, avan pou n ap fè toune misyonè, pou n al nan misyon. Non. Mande tout moun ki pral nan misyon avè w ki nan gwoup la, ou menm, lwaye kay ou rive? Ou menm, timoun nan lekòl? Ou menm, kisa w ap fè pou manje? Ou pa ka aksepte pou ap sèlman fè l leve men anlè, vole ponpe pou l swe, epi grangou ka frape l atè, tandike lakay ou gen diri an rezèv ou pa bezwen. Le test. Si w se yon Abram, ou se yon benediksyon, beni moun. Moun ki beni pa janm manke. M deklare maten an, pa goumen pou sa ou wè Bondye ap fè nan vi w. Sa w ye a l natirèl. Pa chanje vwa, pa chanje stil, pa chanje mach, rete senp. Lè w gen Bondye nan vi w, lè l di w ann ale, e paske l rive deja avè w espirityèl. E m ap deklare, kote Bondye pral avè w la, espirityèlman ou rive deja. Sèlman l mande w mache pa lafwa, mache dans la patience et dans la persévérance, le test de la promesse. Ke tout lo k nan asanble a sispann gaspiye gras Bondye, retounen o bèkay. Donk tout moun ki kite Abraram yo, se moun ki te enpasyan. E m ap deklare, lè w enpasyan, ou pa jwi Bondye. Lè w enpasyan, ou pa rakonte glwa Bondye. Men lè w pasyan, ou soufri, ou kriye, ou jemi, moun pale w mal, men pa janm bliye sa, Dye pa janm abandone moun li, moun li rele. Sòm 37, 5 an. Remets ton sort à L'éternel. Sa Bondye ap fè, epi l ap aji. Met konfyans ou nan li, l ap aji. Sòm 47, vèsè 5 an. Abraram, pawòl la pral di, e paske yo te vle vòlè eritaj la, e m ap deklare, yo mèt pale w mal, pa kriye pou sa moun di, men rejwi. Ke Bondye beni w. Le test de la promesse. Le test de la promesse. Le test. Ay! Le test. Le test. Le test. Mon pasteur.